anrejistre emisyon Boukan Lavi. N ap kontinye avèk pati emisyon an ke nou rele Boukan ou Analiz. Ebyen, pou n rafrechi memwa tout oditè yo, n ape fè yo sonje ke depi kèlke dimanch, nou te kòmanse yon seri ke n rele Le jeu des grandes puissances internationales nan devlopman sosyete peyi bò lakay, a tous les niveaux, plan kiltirèl, ekonomik, sosyal, politik, etsetera. Ebyen, nou te rive nan yon gran kafou, se kote n te montre ke depi apre endepandans nou an 1804 jiska chanyè Premyè Gè mondyal, ebyen, mèt koze a nan zòn bò lakay, se te grann pwisans kapitalis ewopeyèn yo ki te sitou monopolize komès peyi Dayiti à des fins de débouché pou pwòp mache pa yo, sètadi pou yo te ka ekspòte pwodui yo e an menm tan fòse peyi Dayiti sibi yon ansanm de imilyasyon. Se te politik gwo kouraj, politik de kraponnaj, politik de mache pran e tout evenman sa yo, tout bagay sa yo enfliyanse an kèlke sòt kapasite peyi Dayiti te genyen pou li fè yon epay nasyonal. Men apati de Premyè Gè mondyal, ebyen genyen sa n te kapab rele yon twòk ki fèt, yon boukantaj ki fèt nan mache a. Ebyen, yon lòt peyi nan kontinan an menm, se Lèzetazini Damerik di Nò, ebyen vin pran sa n te ka rele direksyon an. Ebyen, yo antre nan mache a pou yo kontinye fè menm travay la, men apati de se moman tou, ekonomi peyi kapitalis yo te vin evolye, li te antre nan faz monopolis, se sa n rele plizoumwen faz enperyalis yo, ka pou defann enterè monopòl sa yo e apeti de pwofi de monopòl sa yo, gouvènman nan peyi sa yo pral definitivman pran pozisyon pou yo devlope yon politik dagresyon, yon politik de entimidasyon e dèfwa okipasyon ti peyi. Ebyen, se sa k rive lakay nou apati de 1915, politik Big Stick ameriken an fè santi anndan zòn lakay, ebyen, sou gouvènman Woodrow Wilson, ebyen, Marine ameriken debake ann Ayiti e yo okipe peyi nou an de 1915 a 1934, e depi lò, nou kapab di peyi Dayiti rantre nan sa n te kapab rele, ebyen, zòn de kontwòl, zòn denfliyans, zòn de monopòl ekonomi peyi Etazini Damerik di Nò. Ebyen, kòm nou te pwomèt oditè yo, jounen jodi a, n ap montre karaktè ideyolojik ki toujou kouvri pwoblèm de kontwòl sa yo, pwoblèm deksplwatasyon sa yo, e ki se toujou sa n te ka rele yon echafodaj kreye pa grann pwisans yo pou maske pwòp jwèt yo. Ebyen, politik amerikèn nan, nou te di depi Theodore Roosevelt an 1903, à l'occasion de la prise du canal de Panama, dayè se mo sa misye te di, je prends le canal de Panama, misye te pale avèk politik ke l te di, tout peyi nan zòn Amerik Latin nan, se yon pakèt timoun yo ye, se yon gran peyi y ap pale ba yo, sitou piske Ameriken te gen kòm misyon pou vin anseye yo demokrasi, yo pa vle tande, ebyen kale yo. Se te sa l te di. Li te di pale, men pote yon gwo baton si yo pa vle koute w e w ap toujou gen rezilta. Se sa yo rele politik big stick. Ebyen, depi aprè politik Roosevelt sa, ebyen Etazini entèveni enpe patou nan tout kontinan an. Yo deplase gwo komèsan alman sitou, e lòt komèsan fransè, lòt komèsan angle, e pou yo pran kontwòl mache a. Men an menm tan, chak fwa ke y ap entèveni nan yon peyi pou pwolonje enterè ameriken, yo toujou di se demokrasi y ap vin ansenye, se ede y ap vin ede ti pèp sa yo aprann kondui tèt yo, aprann konpòte tèt yo. C'est ainsi que pretèks ke yo te bay lè yo debake nan zòn bò lakay an 1915, yo te di ke nou se des barbares, nou pa ka gouvène nou, e y ap vin mete fen a dezòd e a enkapasite de gouvène pou yo vin edike nou. Ebyen, nou konnen tout mansonj ki te dèyè l, e se sa Exilien pral montre nou toutswit. Ebyen, n ap di ke se a lechèl kontinantal, ideyoloji ke yo rele ideyoloji Manifest Destiny an pral pòte Ameriken a entèveni enpe patou, anfèt pou sipòte enterè gwo bank amerikèn yo, pou sipòte enterè gwo monopòl yo. E an menm tan, Etazini pral oblije angaje l nan sa n te ka rele yon seri de fòm de politik. Ebyen, nou konnen ke doktrin Monroe date de 1823. Men lè Etazini te enonse doktrin Monroe, se te dirèkteman vrèman sa l te gen an tèt, ebyen, konbat enfliyans gwo zotobre peyi Ewòp yo. Men se te pa vrèman pou l te pran defans ti peyi Amerik yo. Ebyen, nou menm bò lakay nou, nou viktim pandan tout diznevyèm syèk la de imilyasyon, awogans, abi angle, abi franse, abi alman. Etazini pa janm, au nom de la doctrine de Monroe, vin ba nou okenn asistans. Sepandan, apati di moman ke Etazini vin mèt jwèt la an 1915, mesye yo pral gen yon obsesyon pou yo kontinantalize doktrin Monroe a, pou yo kapab davantaj garanti kontwòl yo de Amerik la. E se dans ce sens ke premye manifestasyon n pral genyen de efò de kontinantalizasyon de doktrin Monroe a, Se an 1948, à la fin de la neuvième conférence panaméricaine ki te tenu à Bogota, ebyen, le 30 avril 1948, nous assistons à la création de sa yo rele l'OEA, Organisation des États Américains, sa nou rele an anglè OAS, Organization of American States. Ebyen, l'OEA pral kreye, paske kòm nou te di, nan zòn bò Lewòp, gon menas pou enterè enperyalis gwo pwisans, gwo zouzoun yo. Depi oktòb 1917, gen sa n rele la fameuse révolution bolchevique ki fèt an Risi. E Larisi vin tounen kounye a Linyon Sovyetik, ki vin avèk yon altènativ, yon fòm nouvèl de panse sa n te kapab rele le destin des masses, le destin des forces productrices, le destin des hommes, e ki ta pral eseye chanje sistèm ke yo rele sistèm enperyalis la pou ta ranplase l pa yon sistèm sosyalis. Ebyen, kontwòl mondyal ejemonik ke pwisans kapitalis yo, pwisans enperyalis yo te genyen an santi yo menase, e enpe patou nèg yo vin veyatif. Se an se sans ke Etazini pral eseye konvèti doktrin Monroe yo a an yon doktrin anti-kominis. Ebyen, pou yo kapab jwenn koulè anti-kominis la, an 48 yo jwenn le pretèks e yo kreye l'OEA. Ebyen, l'OEA, fò n konnen, jiskavan 1973, li te gen ladan 23 peyi. 23 peyi, men apati de 1973, tout peyi ki vin endepandan nan kontinan Amerik la, ke se Amerik Latin, ke se Amerik Santral, ke se Amerik Karayibeyèn, ebyen, tout peyi sa yo te ka aplike, yo admèt. E jounen jodi a, se 2 grenn peyi sèlman ki pa fè pati de l'OEA, se Kiba, ke yo te ekspilse an 1962, e se Kanada ki pa janm fè pati de l'OEA. Apre sa, Lèzetazini avèk tout lòt peyi yo ladan. Ebyen, l'OEA, kòm nou di, se yon òganizasyon, sa n ta enpòtan pou tout moun konnen, li genyen 3 volè, 3 bagay enpòtan pou moun konnen. Dabò, li gen sa yo rele yon konsèy pèmanan. Konsèy pèmanan, se reprezantan, se sa n ta rele anbasadè chak peyi nan l'OEA. Ebyen, yo rankontre chak ane, yo fè sesyon plenyè yo, epi yo toujou la pou yo diskite sèten pwoblèm. Sa se le konsèy pèmanan. Lè n tande, pa egzanp, ke gen yon miting l'OEA, fò n toujou chache konnen kisa k ap rankontre a. Ebyen, gen le konsèy pèmanan, gen sa yo rele osi le konsèy konsiltatif. Konsèy konsiltatif la, se lè gen yon pwoblèm. Se lè gen yon bagay ke sitou Ameriken panse enterè l menase, e l pral rele pou yon miting. E se tout minis dè zafè etranjè de tout peyi patisipan yo ki imedyatman pral vin reyini pou yo deside sou ki dispozisyon pou yo pran. Se sa yo rele le konsèy konsiltatif ki fòme dè minis dè zafè etranjè. E chak 5 an, gon bagay yo rele la konferans entèramerikèn. La konferans entèramerikèn nan, an jeneral, ta gen manm konsèy pèmanan ladan, answit minis konsiltatif yo, e trè souvan lè chèf deta. Lè chèf deta dè peyi manm ki ta ka reyini pou diskite de gwo pwoblèm. Ebyen, tournan ki pral fèt nan l'OEA, se ke, dabò, l'OEA kreye e fòm politik ke l pral eseye ankouraje nan Amerik la, se sa yo rele la demokrasi reprezantativ. La demokrasi reprezantativ, sa vle di fò tout peyi fè eleksyon pou eli sa n te ka rele yon chanm, e se chanm sa a ki pral sanse reprezante lè gouvène e ki pral pran dè dispozisyon pou lè desten. E jiska prezan, teyori demokrasi reprezantativ sa a l kwoke nan gagrann l'OEA, e se avèk sa, jiska prezan, y ap eseye entèprete fòm de politik nan tout peyi Amerik la. Ti krik ti krak, nou tande Washington ap fè presyon pou mande eleksyon. Byen souvan, eleksyon sipòte pa lè militè oubyen sipòte pa moun pa yo, men se pou yo kapab di ke dès qu'il y a élection, ebyen, il y a démocratie. Se sa yo te vin anseye. Men nou konnen, ofèt, lè eleksyon sa yo, lè demokrasi sa ap monte, se mete mimi, veye barik mantèg. Se moun ki la pou defann enterè yo. E dezyèm bagay ki te rive nan l'OEA a, se ke non sèlman l gen pwoblèm demokrasi reprezantativ, men apati de 1959, gon bagay ki rive. 1959, janvye 1959, c'est le triomphe de la révolution cubaine. Ebyen, yon ti peyi nan kontinan ameriken an pral di non a sistèm ameriken an. Sistèm enperyalis ameriken an ki te vle kontwole tout mache. Lè n di kontwole mache, sa vle di an 1959, avan larive de Castro et de la révolution cubaine, ebyen, Ameriken te mèt tout mache yo. Ameriken te fikse pri pwodui pa l ke l fè lakay li, otomobil, radyo, televizyon, etsetera. E l te fikse osi pri pou l pran pwodui ti peyi te fè. Se li ki te di a konbe l ap pran kafe a, se li ki te di a konbe l ap pran sik la, se li ki te di a konbe l ap pran kakawo a, etsetera, konbyen l ap pran pit la. E ti peyi pa t gen chwa. A nenpòt ki moman w te reziste, yo diminye kota w, sa vle di nonb de tòn de pwodui w te ka ekspòte sou mache ameriken, e avèk sa yo te fè w mache. Ebyen, Fidel Castro pral di dabò, premyèman, avan menm dotre fòmilasyon ideyolojik ke revolisyon an pral fè, l pral di non a sistèm sa. E Fidel pral opte pou la construction du socialisme à Cuba ki ta ka bay yon rejim pli imanitè oryante vè sa n te kapab rele satisfè bezwen mas yo apati de sa mas yo pwodui. Ebyen, apati di moman ke ejemoni amerikèn sa konteste an 1959, l'OEA panike, e nou pral gen la fameuse conférence de Punta del Este an 1961. Janvye 1961, sou gouvènman Kennedy Ozetazini, nou gen la fameuse conférence de Punta del Este. Punta del Este se yon zòn ann Irigwe. Ebyen, an janvye 1961, se la fameuse conférence de Punta del Este. E a la suite de konferans sa, gen sa yo rele la fameuse création de Alliance pour le Progrès. Sibitman, Lèzetazini pral enterese a promouvoir le progrès des peuples. Men sa k dèyè tèt yo, se garanti menmiz enterè yo pou konbat la pénétration de sa yo rele le communisme. E nou pral wè ke tout suit, une année après la conférence de Punta del Este an janvye 61, pral gen la seconde conférence de Punta del Este an janvye 1962, ki pral reyini sa yo rele le Conseil consultatif pou yo ekspilse Kiba, fè vote l'expulsion de Cuba de l'OEA. E ankò, an janvye 1967, nou pral gen la grande conférence interaméricaine de Punta del Este, avec l'invitation de tous les chefs d'État, ebyen, cette fois-ci, pou ratifye sa n te kapab rele le fameux traité d'interdépendance et d'interdéfense. Sa vle di, pou sèt fwa, l pral klè ke yo pral rekonèt ke l'idéologie communiste c'est une idéologie condamnée dans l'hémisphère, et si jamais il y a une menace nan nenpòt ki ti peyi pou ta kapab pèp la deside chwazi fòm politik ke l vle, l'OEA an dwa entèveni avèk trè souvan peyi pi agresif ke l genyen an tèt de lis yo, e si peyi sa yo pa ta sifi, l ap fè Lèzetazini entèveni, paske Etazini te deja entèveni an 1965 a Sendomeng. Ebyen, se sa l'OEA ye, se sa konsèp de demokrasi reprezantativ la ye. E gen lòt trete ki pral kontinye fèt, traité de San José an Arjantin, epi pral gen answit le fameux traité de Santa Fe resamman la avèk misye Bush. Men n ap kite bagay sa yo pou la pwochèn fwa, pou n ka montre, ankò yon fwa, kontwòl ideyolojik ke mesye yo etabli sou tout kontinan an pou defann enterè monopòl yo, alò ke, anfèt, tou sa y ap di yo, se mask, se ipokrizi. Donk, ke se konsèp demokrasi reprezantativ la, ke se konsèp Alyans pou le pwogrè a, tou sa se estrateji, se teknik itilize pou garanti enterè monopòl ameriken.